Alo. Bonjou komèranm, kòman w ye? Enben nou la n ap lite n anba maladi komè. Komè n ap soufri. M pran medikaman. Petèt se tansyon an. Komè, m gen pwoblèm komè, m gen pwoblèm. Komè ou sonje ti gason m t al chache Ayiti a? He, sa m marye avè l la? Wi komè. Komè ti gason sa. Humm komè. Depi ti gason an fin antre. Ou ta di son bagay yo fè petèt ke ou konnen. Yo pa vle wè moun damou. Genlè son bagay yo fè, yo gate ti gason an nan menm. Depi lè ti gason antre isit. M pa konnen. Ou sonje m te di w lè m al Ayiti ti gason an te konn ban m flè. Gade, ti gason an te konn lave pyanm, mete pyanm nan kivèt, lave pyanm, ban m masay, foubi dwan wen. Gade, komè, depi lè ti gason an antre isit la, yo gate y nan men m. Yo fon bagay dèyè a ti gason, li pa vle wè m anndan kay la. Bon, ou konn ki spesyalman ki jou ti gason an pi pa vle wè m nan kay la komè? Depi jou yo voye rezidans a ti gason an pou li, depi jou sa a, n ap sot chache rezidans lan, m di bobo madanm o. Li di m a, granmoun, ann ale. Kounye a la si m sot ak ti gason an, m ay fè ti makèt, ou sonje li te di se li k ap pouse vye tchòli a pou mwen. Gade. Si m sot ake ti gason an may fè makèt li chita nan machin nan li pa vle desann. Ti gason an pa vle moun wè y ap mache ake m. Komè se mwen k pou di w sa m ap pase. Ou sonje m di w m t ay Ayiti li te fè manje pou mwen, li te lave vye pantalèt an m. Kounye a la ti gason an di m kòd tete an m rive anwe lonbrit an m. Èske se pa derespektan komè, komè ede m priye. Edem priye pou m sove maryaj anm komè map moun yo gate pit la nan mwen. Laj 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 ay komè li gen 20 20 22 22 zan wi komè mwen menm m fèt sou jean claude sa vle di m gen 58 wi 58 non se pa pit la papa. Ah enben genlè se sou nan fi m fèt. M pa sonje komè. M sot gen 58 la. Kòman komè? M pa twò gran pou li lanmou pa gen sa komè. Wi ou te di i ka pa bagay, i ka pa renmen m men jan i trete m m di w lè m al Ayiti. Ti gason an tout jounen se foto an mi met anwe Facebook ay, se foto an mi met anwe WhatsApp ay. Tout men mwen ki tout kote nan afè ray. Enben se sak fè m kouri vin akey la paske m konnen i ta pray manyen wen, i ta pray pase bay la, menm lè w konnen m bay, i ta pray bagay mwen, i ta pray fè dezòd ake wen. Wi. Jan i te konn fè ake wen lè m tay chache i lè i pote kò vini an, lè i t Ayiti. Ah, pa gen pwoblèm komè. Ah, se sa w panse, w panse i pa te renmen m, ou panse se pou rezidans li te bay. Komè, pa gen pwoblèm, lavi se konsa. Pou m esplike w yon sitirasyon m ap viv anndan kay konsa, komè, pou se sa w kanpe ou di m, i pa lajan m, kòman i pa lajan m nan? Ah, komè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, komè. Komè, m ap rele w, m gon apèl. M ap rele w. M poko janm wè moun ipokrit. I jalou de bonè anm. Komè anm jalou de bonè anm. M rele w m esplike w yon sitirasyon wa di m wap rele ti gason an pale avè y wap bèy li pou mwen. Ey m pa m fon ti pi gran tou piti pase y. Li gen 22 m gen 58. M fèt ta sanble m fèt sou nan fi oubyen. M pa sonje. Pou kounye a pou di ou te gentan trape m twò gran komè an m kanpe li di m son granmoun m ye. Pou dat komè an m la. Pou dat komè an m fè gen 14 li fè gen kako. Kounye a komè an m retired. Kounye a pou komè an m kanpe li di m konsa oh m pi gran. M pa kenn pi gran. M pa pi gran. Piga komè an m fè m sa. M pa kenn pi gran. Ben vin pale moun nan ipokrit. Gade manzè kap pral rakwoche telefòn nan wi mesye paske map bay verite. Gen anpil moun ki konsa. Verite a devan yo, yo refize admèt li. Yo te imajine, yo te panse sa ka pase, men yo pa gen kè vre pou yo admèt li, yo kite yon vye bagay nan may a yo. Gen anpil medam ki soti aletranje ki antre an Ayiti avèk on rezidans kòm kat didantite a yo, se rezidans lan ki vizaj a yo, se rezidans lan ki pale pou yo. Yo pran seri de timoun ki ka pita yo. Yo pran seri de nèg ki pa sanble ake yo. Yo pran seri de nèg yo gentan wè ki pap ret ake yo. Yo marye ake yo. Gade, rezidans ka fè nenpòt nèg marye ake w. Rezidans pa ka fè nenpòt nèg ret ake w. Rezidans ka fè nenpòt nèg di w cheri, nenpòt nèg bese devan w, nenpòt nèg sipliye w, men li pa ka fè nenpòt nèg ret ake w. Gen moun se enterè pèsonèl a yo y ap jere. Lè moun nan fin jere enterè l la pwale. Si se rezidans lan ki te enterè l la pwale. Ou konprann? Gen moun ki pa janm chèche moun ki nan kad a yo ki te ka renmen yo. Lè pa egzanp ou granmoun, ou pran yon timoun piti, ou fè y mache ak yon rezidans. Lè y kite w, se pa lanmou pou bay pote chay. Anpil moun konfonn lanmou ansanm avèk yon enterè pèsonèl. Se nòmal si w vin ak yon rezidans pi y vini pi y gade se, se sou, gade se ou y t ap chèche. La vyèj mawouye pou li, l ap met ajenou nan pyè w, pi adore w paske ou vin ak rezidans w, ou vin achte y. Se achte w achte y. Ou gentan wè timoun nan, se sandouy genyen pou rezidans. Ou gentan wè ti jèn gason an, se pa renmen y renmen w, se sandouy te, se sandouy genyen pou rezidans. Malgre tou ou pran ou vin ake y la. Lè yo vin ake ti mesye yo la tou, yo fè yo pase règ mizè wi. Se pa konsa non. Lè w wè y chèche ti mesye yo Ayiti, yo vin ansanm avèk ti mesye yo la. Lè ti mesye yo rive la, gade, yo fè yo fè tout bagay, gason rete gason. Nou fanm ayisyèn nou konnen sa. Manman nou, grann an nou te montre nou kòmsi gason ou dwe bay dwa gason se li ki pote pantalon. Pa vini kòmsi ak on rezidans pou ap fè on gason tounen pantalèt. Non gason pa pantalèt, gason rete gason. Enben fanmi, se konsa. Anpil fwa, medam yo soti aletranje, yo antre an Ayiti ak on vye rezidans, yo kraze relasyon ki te deja la deja, nèg la kouri paske i gen ti santiman pou rezidans lan, oke, i ba moun nan pawòl tou pi i pran rezidans lan, apre rezidans lan l ale. Lè kounye a la yo ale, medam yo di se lanmou, medam yo bay lòt bagay chay pote, e poutan se pa vre. Paske imedyatman moun nan fin jwenn sa i bezwen an, i difisil pou i viv ak ou menm jan i te konn viv ak ou avan. I difisil pou i fake ou jan i te konn ap fake ou a. I difisil pou i di w bagay i te konn ap di rezidans lan. Paske lè l ap pale, sa ke rezidans lan l ap pale, rezidans cheri m renmen w, rezidans cheri m adore w, rezidans cheri m ap fè vi an m ak ou. Se pa ak ou l ap pale madanm! Al laj w. Ou fin fè tout gè 14, jan manzè kapwaz di komè y la. Manzè kapwaz di m fè gè 14. Se verite wi, manzè kapwaz pa aksepte konsa. Ebyen se konsa bagay la ye mesye dam. Lè pa egzanp medam yo pa konnen mesye yo ni an blan ni an nwa, yo antre Ayiti yo pran mesye yo avèk kout rezidans, lè yo vini la yo fè mesye yo pase mizè, men mesye yo kite yo tou. Èske nou konprann? S on lanmou rezidans. Konnya si w pa marye pou rezidans, ou pa marye. Gade tout, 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 tout jenn fanm isit ki pa vle travay, ki pa on mèrd, y ay chèche on jenn gason Ayiti ki kite kalamite lavi fè san y dou pou rezidans. Laplipa nan mesye Ayiti yo, 99 pousan mesye Ayiti yo, yo di w madanm a yo lòt bò. 99 pousan medam isi yo, yo di w mara yo Ayiti. Bon, lè nou fin manje kounye a la, epi kè an nou kontan, chalè dezòd monte nou. Ou vle di m nan peyi kote moun nan ye a, li pa chèche moun li fè dezòd ay? An li pa fa fè ay? Bon, m gon kesyon pou nou medam avan m ale. Lè nou marye ake mesye Ayiti yo, bag la nou ki achte y, 2 bag yo nou ki al ake yo, lè nou rive, kòman sa fèt? Kòmsi nou di cheri me bag maryaj yo, met ajenou mande m maryaj oubyen ti bagay konsa yo konn lonje ti dwèt epi yo di oh my God, oh yes. M wè tout nasyon fè y. Tout nasyon kriye kriye a yo mete ti men sou lestomak epi kriye kriye a yo oh my God, oh yes baby yes. Nou pa fè y medam? Oh! Fò nou fon jan pou nou fè mesye yo fè nou fè y paske m wè y bèl, m wè tout nasyon fè y. Medam k ap sòti si yo pa fè y. Antouka medam pase m t ap pase mande m t ap mande pou yon zanmi. Se te manzè Kapwaz.